Youn nan pi gwo kesyon mwen toujou jwenn sou entènèt lan. Yo bon detay, kòman yon moun kapab mete tèks animasyon dèyè do yo? Kijan yon moun kapab mete yon objè k ap anime dèyè do yo? E menm ou menm tou, mwen konn wè ou konn ap fè l nan kèk videyo ke w poste sou YouTube. Kijan ou kapab montre nou fè sa? Èske se yon bagay ki difisil pou n fè? Jodi a mwen pral montre w kijan ou kapab mete nenpòt tèks oubyen yon objè ki pou ap anime dèyè do w nan yon videyo. Rete gade videyo sa jiska lafen paske gen ti taktik ke ou sipoze konnen lè w ap fè sa, lè w ap retire background nan pou w konnen pou w pa fè kèk mistake nan montaj lan. Bon Detay TV. Pou nou fè sa, nou pral itilize CapCut. Mwen konnen anpil nan nou, nou konnen CapCut deja. Men ou kapab itilize kèlkeswa software ke w gen, Filmora, DaVinci Resolve, elatriye. Men nou pral itilize CapCut paske li pi fasil pou anpil moun ki fèk ap kòmanse fè montaj. Sa se CapCut ki la, nou pral kreye yon new project. So, lè nou antre nan create project, epi li pral ban nou paj sa. So, sa nou pral fè, nou pral chwazi egzakteman footage ke nou bezwen travay lan. So, an nou gade pou nou wè ki footage, ok. So, m ap pran sa. So, sa, se te yon footage ke mwen te gen pou birthday mwen. So, sa w bezwen konnen ke lè w ap fè, tankou lè w ap retire background videyo, ou sipoze konnen ke audio an fòk ou mute li. Mwen pral montre w. So, la nou pral chache konnen ki egzakteman pati ke nou bezwen koupe pou nou kapab fè animasyon ke nou bezwen fè. Ok? Ki la, m te di happy birthday. So, m ap jis koupe l. Epi m pral pran yon ti kout pati, epi mwen koupe l. Poukisa m fè sa? Paske se ti pati sa ke mwen koupe an, mwen pral kopye l, epi mwen pral paste li. M pa konn kòman yo di paste an kreyòl. So, sa se menm videyo an ki la. So, sa w pral fè, ou bezwen mete l pou l aliyen menm videyo an. Kounye a, se la a anpil moun fè mistake sa, paske lè w fin kopye audio an avèk lòt lan, pou moun ki gen audio, ki use audio egzakteman nan kamera, tankou mwen menm, mwen pa use sound nan ki, you know, ki rekòde avèk kamera, mwen toujou itilize son an apa mwen. La a nou kopye menm videyo an. Men vin gwo pwoblèm la. Si nou kite l konsa, audio an ka vin pik. Nou pral bezwen pou nou mute videyo sa, ok? So la n ap mute li la, ok? N ap klike egzakteman spesifik videyo ke nou bezwen retire background nan, epi nou prale anlè an la, nou pral nan remove BG. Epi la, n ap peze auto removal. Lè nou fin peze auto removal, n ap wè la ap parèt yon ti kote k ap make processing, epi l montre w ki pousantaj lan. Pandan l ap mache an, mwen menm ban m al nan tèks, epi m pral kòmanse fè ti chache tèks mwen pou m konnen egzakteman ki tèks ke m bezwen mete. Ban m tcheke pou m wè si l fin, ok, l poko fin retire. La a, m pral chwazi yon tèks ke m bezwen mete, yon tèks k ap nan sans mwen. M gade pou m wè ki tèks m ta pran la. Ou ka pran nenpòt. Ok, ban m pran sa. Kounye a, sa m pral fè la, lè m fin pran tèks lan kounye a la, mwen pral mete tèks lan anba videyo mwen te chwazi. Ok, la, nou ka wè ke li kòmanse ap parèt. Ok, la, nou ka wè ke la make Black Friday. So, an nou fè yon ti play li pou nou wè. Ok, wè la, li kòmanse parèt nòmal. Ok, so, sa nou pral fè, nou pral pran tèks lan, epi n ap fè li aliyen videyo. Paske nou pa ta renmen sa parèt dèyè, epi aprè l vin parèt devan. Si w bezwen fè ti bagay ki sinematik, bagay sa yo, petèt ou ka kite l. Men kòm se pa sa n ap fè, so n ap kite sa konsa. Ok. La nou pral, an nou di konsa ke m bezwen make happy birthday. So, ban m jis make kote sa pou jis edite l. Happy, and then birthday. Ok. Bon, mete sa la, happy, happy tou. Ok, wè la, mete happy an la. Ok. La mete happy birthday. Ok. La nou ka wè ke l ap parèt. Ok. Kounye a, li parèt dèyè do l. On lòt bagay ke ou ka fè tou, ou kapab vini, ou si w vle l parèt plis sinematik, ou kapab vini, ou pran on background la, epi ou mete l anba videyo an. La, wè la, ou ka pran la, mete l anba videyo an la. Epi jis, m pral montre nou poukisa m fè sa, ok? M pral montre nou poukisa, ou mete tèks lan anlè, ok? M pral montre nou poukisa m fè sa. Paske m gen dwa vin la, epi aprè m vin nan basic, epi sa m pral fè, M pral vini nan blend, epi m mete sa yon ti jan pou l parèt, oubyen m kapab, you know, retire kapasite an. Jis pou m fè ti, you know, ti bagay bèl, oubyen m ka wè la, m ka mete l plen, epi m fè yon ti mete l konsa. Jis pou imaj lan ka, like, stand out, ok? An nou gade pou nou wè. Nice, right? Ok, so sa m bezwen, m pa bezwen sa, m jis retire l, epi gade pou wè. Well, so, kounya, sa w pral fè ou menm, daprè gou pa w, jan ke w vle fè l, ou kapab mete ti efè ladan, ti tranzisyon, elatriye. So, an nou di ke m ta bezwen footage lan fè yon ti anime, m ka jis tankou, you know, jis anime l la, m chwazi yon bagay, epi, an nou gade pou nou wè, wè, wè. Bèl bagay, right? So, pa bliye, si w bezwen yon pati nimewo 2, mwen kapab pote l pou nou. Ok, so pou mwen kapab montre nou de A avèk Z, kijan w kapab mete efè yo, kòman w kapab mete tranzisyon yo, pou l parèt plis sinematik nan montaj ke n ap fè. So, pa bliye, si w te renmen videyo sa, like li, paske lè w like li, YouTube pral voye l bay plis moun, e pataje l bay yon lòt moun ki pa t konnen estrateji sa, kòman pou l te fè. Abòne avèk chanèl la, paske w pa janm konnen. Mwen ka pote yon pati nimewo 2 pou ou menm, pou montre w de A avèk Z, kijan ou kapab fè l, de jan ke tout moun ap fè l yo, sinematik. Men, fòk ou gen tan pou li, paske tout ti sa ke nou wè yon moun ap kreye sou entènèt lan, li mete tan ladan pou l kapab reyalize l. So, bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Peace. Waka waka.